moun fè w panse ke ou pa vo anyen sou mond sa. Tande sa m ap di w la? Ou vo plis ke lò, ou vo plis ke dyaman. Hey, bonsoir tout moun, bonjour, nenpòt lè ke w ap gade ti bout videyo sa, guys. Mwen te vrèman, vrèman, vrèman excited pou m te vini la pataje yon ti pawòl avèk nou. So, guess what? Konn sa w pral fè pou mwen la? Chèche yon ti bagay pou manje, pou bwè, pou relax avè m. Detan ke n ap fè ti pale. Ou konprann? Poukisa? Poukisa ou pa ka fè yon ti pale la? So, konnen, li bon lè w souri, souri. So, e videyo ke m pote pou nou se aprann a bay tèt nou valè. 'Cause li vrèman enpòtan lè ke w bay tèt ou valè. Lè w bay tèt ou valè, non sèlman moun respekte w, epi moun pa trete w nenpòt ki jan. So, sa fè li vrèman enpòtan pou nou bay tèt nou valè, pou nou pa kite moun desann nou, sitou pou fi yo. Gade m ti cheri, ou konn sa k pase? Pa kite pèsòn gason derespekte figi w. Pa kite pèsòn, nenpòt gason, nenpòt moun li a desann ou kòm fanm. Menm si ke nan je yo, yo ka di w pa bon, yo ka wè yon bagay nan ou pa nòmal, men pa kite pèsòn moun nan mond sa desann ou. Ou tande m? Men pou sa ke li enpòtan pou w konn vo tèt ou, pou w konn sa tèt ou vo. Li enpòtan pou w konn sa tèt ou vo, paske lè w konn kijan, lè w konn pou ki, lè w konnen kisa tèt ou vo, moun pa, sèlman pa pale nenpòt kijan avè w. Epi gade, moun pa derespekte figi w, silvouplè. Ou konn sa m di w la, moun pa di w nenpòt ki bagay. Se sa fè li enpòtan pou w bay tèt ou valè. Paske si w pa bay tèt ou valè, m ap di w sa kounya, pa gon moun, ou tande, pa gon moun nan mond sa k ap ba ou valè. Se sa fè li vrèman enpòtan. So, pran yon egzanp trè senp, pa vre? Tankou ann di ke machin Mercedes, machin Lamborghini, gwo tèt machin yo, pa vre? E ou panse yon moun pral konpare machin sa yo avèk yon ti machin ki vrèman ba? Non, Lamborghini a ap rete Lamborghini a. Lamborghini a ap jwenn valè Lamborghini a. Mercedes lan ap jwenn valè Mercedes lan. Moun ap, moun pri yo ap ba yo plis valè. Poukisa? Pou non yo. So, moun ou ye a, non ke ou pote a, ou pote l pou yon rezon. Ou pote l pou yon fyète. So, pa kite pèsòn moun fè w panse ke ou pa vo anyen sou mond sa. Tande sa m ap di w la? Ou vo plis ke lò, ou vo plis ke dyaman. Men, pou moun wè valè ke ou vo, fòk ou menm ou ka montre moun sa. Fòk ou menm ou ka bay tèt ou valè. Se ke ou pa bay tèt ou valè, ou pa ka vle pou moun ba ou valè. Sitou pou respè. Se ke ou pa bay tèt ou respè, ou panse yon moun pral ba ou respè? Antanke fi, antanke gason, pou nou toulède an. Se sa fè li vrèman enpòtan pou bay tèt ou valè. Paske, ou panse la, pa egzanp, tankou si yon fi ke gason ap di yo move pawòl, ap di fi an pa bon, si sela, se lòt bò. E jan ke w konpòte tèt ou, se jan ke moun ap pran ke w ye. Men si w se yon fi, ou gen klas, ou konn pale, ou konn abiye, you know, ou pa sòti nenpòt ki lè, ou pa fè moun fè w nenpòt ki bagay, gason ap pran w o serye. E non sèlman sa tou, moun ap pran w o serye. Se sa fè li enpòtan, m pa ka di sa enough, pou nou bay tèt nou valè a nenpòt ki nivo li ye a. Menm si ke w pa ta gen kòb, menm si w ta pòv pase kisa sa, men lè ke w gon sèvo, lè ke w bay tèt ou valè, moun gade sa, gade, byen gwo, byen gwo. So, bay tèt nou valè. Konprann sa m di nou an? Epi tou, pa kite lavi an fè nou fè de seri de bagay ki fè nou bliye valè tèt nou. Si ke w ta rive, ta vin arive nan moman ke w santi w konsa, jan ke yo konn sa, se bay deyò de tap. Seryezman. M oblije ale trè dur. Bay deyò de tap cheri a. Pou retounen a moun ke w ye a. E ke si ke w ta santi ke w pa gen konfyans nan tèt ou, chèche on jan pou fè tèt, pou bay, pou mete konfyans sa. Paske lè ke w ba, lè ke ou fè sa, m p ap kache di w ti cheri. M p ap kache di w. Se pi gwo bagay w ap ka fè pou lavi w. Se pi gwo bagay w ap ka fè pou tèt ou. So fè tèt ou kon, bay tèt, mete konfyans nan tèt ou. Si ke w ta santi w pa bèl oubyen ou pa motive, m p ap kache di nou. Pou YouTube lan sèlman m ta fè, ou konnen nou, kòm nou konnen ke nou gen de YouTube. Pafwa m konn demotive. Men guess what? Menm si m santi m demotive, m chèche yon bagay pou remonte m, pou m motive. E menm jan tou, ale lekòl, al travay. Travay se libète. Valè lan tou, lan sa tou, li kategorize tou pa leve lonè w devan fanmi w, devan zanmi w, nenpòt ki moun li ye a. Pou bay, pou moun tou ba w valè tou. Se pa sèlman de jan w konpòte w, edikasyon w genyen tou non. Men pafwa tou, ou ka gen tout bagay sa yo, epi guess what, ou p ap travay, ou p ap leve, ou p ap leve lonè w. W ap mande, w ap mande, w ap fè nenpòt ki bagay, sa ka koz valè w desann wi. Pou moun Ayiti yo li diferan, 'cause nou konnen peyi an pa ofri anyen. Li pa ofri anyen. Vrèman tris. Vrèman, vrèman tris. Men, se pa sou sijè sa nou ye. So, panse avèk kijan ou ka bay tèt ou valè, ou ka gen konfyans nan tèt ou, ou ka gen konfidans nan tèt ou. Si w fi, si ke ou pa santi w bèl, ou pa santi w gen konfyans nan tèt ou, menm si se al fè ti cheve w, ka ba w yon booster pou w repran fòs ou. Menm si se, ki egzanp m ka bay? Al fè pye w, al fè tèt ou, nenpòt sa li ye a. Jis resanti w bèl ankò, resanti w gen konfyans nan tèt ou. Whatever sa li ye an pou fè, se fè l. Nou konprann mwen mesye dam? Lekòl. Wi m konnen ke bò isi an gen moun ki di yo lekòl pa bagay, men lekòl enpòtan. Sitou nou wè jan bagay yo di la. You know? Epi tou, yon lòt bagay ankò m te bezwen kouvri, se ke, you know, fè, non sèlman lò, fè tèt, fè kè w kontan, fè tèt ou bèl, men fè moun wè valè. Defwa tou, pafwa li pa menm enpòtan pou wè moun, pou fòse, pou fè moun wè valè. Moun konn valè, you know. Pa desann tèt ou ba. Toujou monte tèt ou wo. Menm si ke w ta santi w ba, toujou monte tèt ou wo. Paske lè ke w monte tèt ou wo, moun p ap ka di nenpòt bagay dèyè w, ni devan w. Lè ke w kenbe tèt ou wo, gen de kote ou pase, gen de kote moun wè w, gade cheri a. Like, yo pa ka di nenpòt bagay de ou. Ou presye. Men pou presye, gen anpil travay pou fè avèk tèt ou. Men kèlkeswa se priye, chèche sa ke li ye an, travay ke li ye an sipoze fè pou fè l. You know, si ke ou santi ke pou remonte, pou moun wè valè, gade, se ale lekòl, e chanje jan w pale, jan w mache, chanje konpòtman w, fè li. E m p ap kache di w, lè w monte valè, lè w fè moun ba w valè, lè ou monte tèt ou wo, moun ap pran w pou moun serye. Non sèlman sa tou, moun ap wè ke moun ke yo te panse w te ye a, moun ke yo panse ke w ye, ke yo panse w te ye a, y ap wè pa sa. E menm si ke pa oparavan moun pa ta ba w valè, gen de jan, gen de chanjman y ap wè ke w fè nan ou menm, gade cheri a, yo pa ka pa ba w valè. Kwè nan sa m di w la, yo pa ka pa ba w valè cheri a. Epi tou fòk ou set boundaries, fòk gen de klas, fòk ou ka klase de moun pou de bagay. You know, e set boundaries. Pa kite moun di w nenpòt bagay, pa kite moun pale avè w nenpòt kijan, pa kite moun rive de kote yo pa dwe rive pou vin desann valè w. Paske lè ke sa y ap di a rantre nan ou menm, vin fè w desann tèt ou, ap difisil pou remonte tèt ou. Ki toujou kite tèt ou wo, pa janm desann figi w, pa janm desann tèt ou ba. E nou konnen matirite an, se tankou yon manje. Ann pran yon egzanp trè senp. M ap fè l konsa, m swete nou konprann. Pran yon egzanp, se tankou ou pran manje, right? Epi plat la plen. Epi chak tan w ap pran yon kiyè, chak tan w ap pran yon kiyè, jiskaske plat la fin vid. Enben, se konsa tou pou matirite nou. Pafwa, li pran tan pou moun gen matirite. Men guess what? Se chak tan ke ou kòmanse gran, se chak tan ou kòmanse fè eksperyans, se chak tan ou kòmanse fè de bagay, ou gen matirite a. Se pa konsa ploup w ap gen matirite, non. Ou konnen ke gen yon moun ki ka gen pi piti laj pase w, gen plis matirite pase w. Le pli souvan nan kominote ayisyen an, yo konn panse ke matirite an se de laj. Pafwa li pa depann de laj ou. Ou pa t konn sa, pa vre? Yeah, pafwa li pa depann de laj ou. Pafwa li depann de eksperyans, li depann de jan w wè lavi an, e jan w gade lavi an, e jan w gade moun. So, mwen swete ti pawòl sa yo remonte w. M konnen m mete anpil sijè, men avan ane sa fini, gade kijan w ka fè pou remonte tèt ou, pou gen konfyans nan tèt ou, pou gen konfidans nan tèt ou, epi pou monte valè tèt ou, pou moun te ka ba w plis valè. Epi avan ane sa fini, pa panse paske ane a fini ke ou pa ka, ou gen de bagay ou pa ka fè non cheri a. Ban m di w yon bagay. Si ou ta vle al aprann yon bagay, e pa sèlman nan inivèsite ou ka ale pou aprann yon bagay non. Ou ka ale nan yon lekòl bò isi nan peyi Etazini ki rele training school, ou antrene pou yon bagay, ou fè l, ou fè ti kòb ladan l. Ou konn sa? Ou ka fè l jis pou le moman, jis pou kòmanse fè yon bon ti kòb nan men w, wi. Ou ka fè rechèch de sa. Ou pa pale anglè, gade, ou ale nan Google, ou search it up. Ou konprann sa m di w la? So, avan ane sa fini, pa kite moun pale avè w nenpòt kijan. Avan ane sa fini, mwen vle pou ou panse lavi a yon lòt jan. Mwen vle pou gen konfyans nan tèt ou. Mwen vle pou fè bèl timoun tou, wi. Mwen pa, pafwa la, m ap kache di nou, pafwa m pa anvi fè bèl timoun non. But guess what? E pa sèlman bote a tou ki enpòtan non. Se sa ki nan tèt ou. Ou ka bèl, epi tèt ou vid, wi. Ah, kèt! M ap pale lavi sou nou, m ap pale twòp. But, avan ane sa fini, pa panse ke ou pa ka fè anyen. Menm si se al pran ti lisans lan, nenpòt sa li ye an, nenpòt goals, nenpòt sa ke ou te vle fè ane sa, ou wè ke ou pa gentan fè li, ou wè ane a fini nan men w, ou wè kisa ou ka fè avan ane a fini ki pou ta remonte w mantalman, fizikman, emosyonèlman. Menm si se al nan gym nan, nenpòt sa li ye a. So, avan ane a fini, gade pou w wè kisa ke w ka fè ki pou remonte w. Whatever it is, nenpòt sa li ye a. Fè li, e w p ap regrèt. E dènye bagay tou, m ap di nou timoun, se pran relasyon ke n gen ak Bondye an serye tou. Bondye tou ka leve valè w. I mean, m kwè nou tout konn sa. Bondye ka leve valè w. Bondye ka ba w mete konfidans, mete konfyans, ba w konfyans pou tèt ou. So, avan ane sa fini, panse avèk lavi w e panse avèk sa ke w ka fè ki ka remonte w, ki ka ede w pou 2024 lan. Kèt! 2024 wi nan kò nou la. E m sur ke ou pa pi jèn non. M w ap pi granmoun. So, panse avèk lavi w serye. Konprann sa m di w la? So mwen renmen nou anpil guys. M pa vle bore nou out. Mwen swete ke nou enjoy ti video sa. Pa bliye like, kòmante. Abòne. Ok, maybe avan ane an fini. Sa pou di w nou pa ka rive a 100. Konnen sa nou pa ka fè la. Konnen sa nou pa ka fè a. So, abòne, pataje, kòmante. Mwen renmen nou anpil guys. So, n ap rive ankò. Bye, à la prochaine.